Yo vle mete m nan tchou, nan katchouboumbe. Yo vle mete m nan lòbèy. Ou wè m antre nan Blondinetè, m make sure m fè respè m. Paske m pa te, m pa te, m te neut nan nèt la. Epi lòt bò a te kanpe l te, te betize avè m. Epi m kanpe a Blondy. Ou wè m pral adrese w dirèkteman Marisela. Ou wè ou monte w ap voye bagay pou mwen pa gade m vin pale avè w trè nice, trè saj. M pa pran pwovokasyon. Moun ou di m ye a m p ap janm ye l jiskaske Jezi vini paske premyèman m pa konnen w. Mwen, ou abite New York mwen te jis Miami. Menm si w ta va ap vann dra, ou ta vann rido, ou ta vann kilòt li pa ka deranje m paske w se yon fanm. Tout lajounen m ap di fanm rele pran machandiz pou yo achte. Fanm kore fanm. M pa gen pwoblèm. M te wè, m te wè nòt la wi Ralph te lage a. M relax, m wè yo, m jis pa care. Paske m konnen pa gen moun ki ka rive sou mwen. Maricena, ou konn sa k fè m vin di w li live? Menm si nou 20, menm si 50 moun ki nan ekip la vle joure m, m p ap reponn. Because whom God bless no man can curse. Gade cheri. Natacha pa te, Natacha gon kay machandiz. Tout lajounen m ap mennen moun nan tout faktori al achte, moutre yo kijan pou yo viv, pou yo chèche lavi. Bon si son buzz wap fè pito te relem asirem paske mwen menm m pa kè. M pa vann kilòt sèm mwen gen 2 zan m pral gen 2 zan depi map vann dra avèk rido. M rive kèk kote m wè ki gen dra a rido m jwenn Stephanie Petion. Ou wè m prale pi lwen avèw pou m moutre w tèlman m pa selfish. Ou wè wap voye pwen mwen m pa nan voye pwen. M kanpe avèk Blondy depi bagay la depi moun vle joure m map retire kòm m kanpe dèyè drama. Paske m pap dakò moun derespekte m fè respè m. M pa vann kilòt. Ou konn sak fè m pap dakò pou m ta di anyen? Paske m pa ka nan team pou team nan divize. M pa vann kilòt Maricena. Ou wè Maricena, sa sa fè pa m. Sa se vye kilòt Victoria's Secret mwen yo. Ou wè yo ak tout chasè. Men lòt bèg yo te ban m nan. Sa m fè kado, men yo. M pa achte bagay Victoria's Secret pou m vann moun. Men yo la sou kabann nan, m pa retounen yo tou non plis. M achte pou mwen. San konte, tiwa m nan plen avèk sentiwon. M gen plizyè tiwa yo plen, m pa gen kote pou m met ankò. Wè, tiwa pa ka fèmen. Se sa k fè sa yo la. Wè jan yo chifonnen? Chak sa m bezwen, wè, ti spre. M ap moutre w resi a tou wi, men li. Ti spre, sa son lòt dra m fèk mete sou kabann nan timoun. Wè ti spre depi maten, wè ti spre, ti bagay m t achte, sa se kredi kat la. Wè, afè m, vye afè m m achte. Ou toujou bezwen joure m. Ou konn sa k fè w bezwen joure m paske w konnen m p ap reponn ou. M ap fè lojik avè w paske m pa gen zen. M pa gen zen pete. Ou wè li men kilòt mwen yo. Tout sa m achte nan Victoria's Secret ou wè yo. M ap pral moutre w tout gen tag Victoria's Secret, ou wè. Victoria's Secret. Men yo, tout sa m achte yo nèt. Ou wè papye yo, papye ki te vlope yo a. M pa vann kilòt sè m. M vann dra, rido. Men kilòt m t ap ban nou cho m di m achte a. M pa jete yo, m pa retounen yo. Ke yo kon, ou gen moun ki konnen m, l ap di w sa. Natacha pa retounen ni kilòt, wè men pantalon m t achte pou m mete dòmi. Tout la. Men tout la Victoria's Secret. M pa retounen yo. M met pi fò, m mete pi fò anba nan tiwa. M pa retounen yo. Gade, m t ap twouve m raz anpil pou m ta vin desann mwen ba konsa. Pou m bezwen challenge kenpòt moun k ap vann nan entènèt la. M make sure m sipòte l. Ou konn poukisa? Nou se fanm. Fanm kore fanm. M pa sou zen. Ou toujou sou zen avè m. Men mwen m pa sou zen. Tout kay mwen se machandiz. Ou yon fenèt, plen rad afriken, jip a kòsaj. Tout kay mwen. Si gon moun ki di w m ap rele w plenyen, m ap plenyen pou m di m pa vann. Si m ta di sa, se pou Bondye ta tiye m. Paske Bondye beni m. Epi m pa pale a moun konsa tou. M pa moun ki pale a moun, k ap di moun menm e pa vre. Ou mal enfòme. Plenyen. M pa pral ekspoze a kawont mwen, m son zuzu. M pa pral ekspoze kay mwen a kawont mwen, montre sa m gen. M p ap fè sa. Men, God bless me, just like he bless you. Bwa moral vann boutèy. M toujou ap di moun ki vin achte nan men m, al sipòte, mande yo. Yo konn rele m, yo mande m yon bagay, m di tcheke bwa moral. Fanm kore fanm. M pa ta fè pwomosyon pou ou. Se pa figi w m ap achte, pa pè m pè w pou w pa kale m, ou jis Nouyòk ou pa ka kale m nan entènèt la. Ou ka joure. Jan w te joure, ou te di boutèy mwen santi poupou, ou te di tout kalite bagay. Guess what? Sa k te pase? M still vann. Paske whom God bless, no man can curse. Ou wè sa w fè la, li trè raz. Si m t ap mande koze, m ta rele w deja. I let it go. Because m di s on team. M di nan team nan, se menm jan nan dezè a. Tout moun te gon ti pèl charite, kote on moun doudou, epi yo kouvri doudou a pou lòt moun pa wè. M pa menm pale menm. Ou twonpe grannman. M pa ka bare w cheri, ou New York. Bon m jis Miami m pako menm konnen w. M pa ka bare w ou k ap vann. New York toujou gen bagay nan Big Apple ki pi bon mache. Ou gen dwa gon kote w ap achte, w achte pa stock. Sa w vann m pa vann yo. M gen 2 zan m ap vann, m ap vann savon a rido, m ap vann rido avèk, men di savon, rido avèk dra. Ou poko te vann rido a dra. Sa pa tèlman deranje m paske nou chak on bò. Gon trilyon moun nan entènèt la. On moun pa ka ta gen pwoblèm pou sa k ap vann. Men w panse mal, m di w m al nan faktori Macy's. Èske se premye fwa m fè sa? M pa toujou mennen tout moun nan faktori pou yo wè kote k gen kilòt, gen bon soutyen. M pa toujou fè l. Men kilòt Bali timoun k ap vann 32 dola ki bon mache. Jodi a m te chwazi m pa montre paske se la m bwase. Men m pa t fè l pou ou. Paske kite m di w, at the end of the day, gon moun k ap bezwen pa w la pou l vann Ayiti. Gon moun tou k ap bezwen pa m nan, k ap bezwen pa lòt la. Paske bouch tout moun fann. Telefòn mwen 786 277 78 14. M vann anpil sè m. M rele Tati Djwama, m di Tati Djwama, men konbe kòb m vann. E si l vle m ka Zelle li account mwen. M ka fè screenshot account Zelle mwen pou montre l. Zelle sèlman. San konte Western Union, MoneyGram, san konte lòt kote yo. Gade, God bless us. You know why God bless me, Marisena? Because I have a good heart. Ou gen dwa pa renmen m, I don't care. It's irrelevant. I don't care. But God bless me. M poko janm bare pèsonn. M poko janm desann biznis pèsonn. Ou konn poukisa? Qui frappe par l'épée périra par l'épée. Ou wè aprè m fin di sa jodi a? Dat 7 tou wi. Dat 7. M twò granmoun pou koze sa. M pa ka nan voye pwen. Alò kounye a si la reine deside vann dra. Okontrè m ap di stock la w genyen an vann mwen enpe. M ap di moutre m kijan pou w jere m. Men la reine pa gen anyen l pote vann li mèt se Etienne m di voye vann mwen enpe. Ni Mendel. Bouch tout moun fann pou manje. M poko janm selfish. M ap fè krèm, m ap vann ti krèm. Yvonette te konn danse. M te byen avè l. Se danse, mete bèl rad, ti afè l vin danse. M pral fè yon ti biznis nan entènèt la wi, m pral vann krèm. Premye moun ki kanpe, ki fè pwomosyon pou li se mwen. Ou wè m sanble yon moun selfish? Si w wè m di w m al nan faktori Macy's m ale. Marisena, m konn faktori Lòdenn Telò. M te gen youn ki te Fòt Ladadal, yo fèmen l, yo ouvri yon lòt kote ankò. Nan zòn Bwa Wod. M konn faktori Macy's. M konn faktori Sears. M konn faktori kote yo vann tout kalite non sa yo. Y al pote yo kote m t ale a, nan rotisserie a. M t al montre moun nan. Sa a e pa Natacha w ap pale de li la. Natacha p ap janm konsa non sè m. Pou m ta bezwen bloke w. M konn sa k fè w fè sa. M konprann li. But guess what? I will not answer the way you want. Because whom God bless, no man can curse. Menm jan m gen Gloria, ti pitit yo, Gloria e pitit mwen li ye wi. Fò m ba l manje Maricena, e pa vre?